Si pandan w ap pase sou entènèt la, epi ou ta tonbe sou videyo sa a. E dans sa, e dans sa, e dans sa, e dans sa. Se zip dip, zip di dip, se. Kisa w ap di? W ap di, sa pa pastè Gregory? W ap etone. W ap etone, sitou se si ou pa yon moun ki egzakteman avize nan sa ki gen rapò avèk entènèt, nan sa ki gen rapò avèk teknoloji. Si w gen bon sans, w ap ka toujou di, a non, sa se travay yo travay li. Men yon moun ki pa konn anyen nan sa, li p ap janm met sa nan lespri l. Yon moun ki nou nan 21èm syèk, men sa pa vle di ke tout moun avize. Tout moun gen limyè sou tout sa k ap fèt. Sa vle di gen de moun ki pa konn anyen nan bagay sa yo, ki ka just tonbe sou videyo a, epi y ap di, oh, ah, gade dans moun sa ap danse, se paske tout payen ap danse l, tout tip de moun, se men dans lan, son challenge, ton, yep. Kounye a la pou ou wè pastè lan son moun, men pastè lan gon liy. Ou panse moun sa a li menm ki pa konn anyen an, l ap toujou di bon, e konsa moun sa yo bezwen moun vin konvèti a, gade tip de dans y ap danse, paske yo menm yo pa gon ide egzakteman de teknoloji pou yo konnen ke se anlve yo anlve mizik orijinal pastè lan t ap danse a, epi yo senkwonize l avèk dans lan, yo met yon lòt mizik ansanm anba l, epi yo fè, se kòmkwa se dans lan menm, se dans pa yo a ke pastè lan ap danse. E menm panse se pi gwo pwoblèm nou nan kominote sa, nou pa respekte moun. Nou pa respekte pèsonalite moun, valè moun, idantite moun, sa yo pa gen okenn valè pou nou, paske sa ki enpòtan pou nou se satisfè ego nou. Otomatikman nou fè yon bagay, nou satisfè de li. Otomatikman nou fè yon bagay, nou santi ke nou ka jwenn views ladan l, li ka mete yon ti grapday monnen ba nou nan pòch nou, but nou pa gen pwoblèm pou n kraze karaktè nenpòt moun pou nou fè tenten nou. M panse, wi ou sipoze viv, wi ou ka, w ap evolye nan yon bagay, fò w viv ladan l, fòk ou fè ti aktivite w, men ou chaje lòt bagay ou ka fè, man. Vizaj yon moun, sa vle di yon pakèt bagay. Vizaj yon moun, idantite yon moun vle di yon pakèt bagay. Ou pa ka pran videyo yon pastè konsa epi se just pran ou pran l ou mete l nan nenpòt mizik jan w vle. M panse se isit, se sèlman nan kominote sa m panse nou pa respekte moun konsa. Si nou panse yo te ka jwenn tras moun ki fè sa a e pou fè l peye amann pou sa l fè a, nou tout t ap pran men nou. Nou tout t ap respekte moun. Of course nou ka pa gen menm pozisyon. Sa ka rive mwen di yon bagay ou pa dakò avèk sa m di a, ou pa kanpe bò kote m, ou pa pataje ide m nan. Nou pa pataje menm avi, men sa pa vle di ke ou pa dwe m respè, sa pa vle di ke mwen menm mwen m pa dwe w respè. M panse se de bagay ke nou dwe fini avè l, sa pa anyen la si talè la w ap wè videyo sa a, yo ka nèk parèt, yo fè menm bagay la toujou. Wè. La pastè ap danse nan legliz li. Sa ka rive talè la, wè ou nèk parèt la, yo chanje mizik la, epi yo, wè, sa vle di, n ap viv nan yon sosyete kote ke moun nan ka nèk parèt la, li vle lage yon chay sou do, epi li just retire tèt ou la, epi li mete tèt yon lòt moun, li met, li fè, sa vle di gen yon pakèt moun ki pa okouran de bagay sa yo. Ok, ou pran tèt yon moun, ou fè yon montaj, ou mete l nan mitan yon pakèt bandi, ou mete l nan, gen moun ki p ap konn anyen nan bagay sa yo, pou li menm li pa konn anyen nan bagay montaj ke w ap pale a. Li gentan di, wi, e pa entèl se te yon vòlè, e pa entèl se, gade moun sa, gade tèl moun, gade, epi sa w tande a, li menm li ka kòmanse pataje l ba kèk zanmi. Kounye a, Bondye pou moun nan kounye a la, si youn nan zanmi yo ta gen limyè, l ap di, non, non, ou pa wè sa se yon montaj li ye, men gen moun ki pa konn anyen nan bagay sa yo. Sa vle di, m panse se de bagay nou sipoze sispann avèk yo. Ki p ap mennen nou okenn kote, ki p ap mennen, valè bagay ki genyen moun ka fè. Menm talan sa w genyen, ou ka fè, ou ka itilize l pou fè lòt bagay menn, fè bèl bagay. San ke w p ap itilize vizaj moun pou regle grimas ou. M di yon moun sa, m pa fè videyo pou ke mwen satisfè pyès moun mwen menm. Sa ka rive jodi an la, yon pastè fè yon bagay ki dwòl, li fè yon payen, yon bagay ki dwòl, mwen menm, otomatikman m analize sa k fèt la, m wè l pa bon, m ap pran mikwo m pou m di l pa bon. M ap chita dèyè kamera m, m ap di w l pa bon kòm yon kretyen, men kòman ou sipoze ye. E menm jan payen an pa gen dwa tou pou l fè pastè a sa l vle. Ou pa ka ap itilize vizaj yon moun, vizaj yon homme de Dieu pou fè sa w vle avè l. Mwen, m pa yon kesyon ke, ah, sa se vodouyizan, m pa kanpe bò kote l, sa se kretyen, m kanpe bò kote l. Non. Respè mityèl. Jan m gen respè pou ou a, si ou pa gen respè pou mwen, nou pa gon kote n ap rive. Se youn respekte lòt. Vodouyizan respekte kretyen, kretyen respekte vodouyizan. Nou mete men nou ansanm lè se bagay peyi k ap regle. Lè se bagay peyi k ap regle, pa gon kesyon de vodouyizan, kretyen. Sa pa egziste. Patri nou rele nou patri nou. Pa gen yon bò nan peyi a ki pou vodouyizan, yon bò nan peyi a pou kretyen. Non, sa pa egziste okenn kote. Se sa k fè, m fè yon videyo, m ap pale de Ayisyen ki ap griji bouda yo atè Sendomeng pou ke yo mete nasyonalite dominikèn sou papye timoun yo. M wè gen yon pakèt moun k ap voye moute nan kòmantè. Se pwoblèm sa nou genyen. Nou gen pwoblèm avèk avi moun, nou gen pwoblèm ak konsèy. M pa t vini pou m te fè fòmasyon pou nou. M te sèlman vini pou m pataje yon bagay avè nou, pou m te di nou, nou gen yon jan n dwe ye, paske nou gen yon istwa, nou gen yon kote nou sòti. M wè genyen k ap voye mesaj, k ap inbox, k ap di yon pakèt grimas, m pa okipe nou. Men m wè mesaj nou yo. M pa t vin fè fòmasyon pou nou, m pa t vin fè lekòl avèk nou. M sèlman pataje yon ide avèk nou. Si nou vle pran l, nou pran l. M vle nou konnen ke chak peyi gen lwa yo. Wi, sa ka rive ou tonbe Sendomeng, sa w vle yo fè pou ou a, yo pa ka fè l, ou rive nan lòt peyi, yo fè l. Men sa pa vle di pou w ap kraze kò w, pou w ap, chak kote n pase se ranse, pale anpil, pale anpil, pale anpil. Ap diminye valè nou chak jou, se sa m di nou. E m di nou ke yo te mèt ba nou tout nasyonalite ki egziste. Nou te mèt kòmanse chanje nasyonalite depi jodi an la, jiskaske nou pa kapab ankò. Si nou pa chanje konsepsyon nou, mantalite nou, ti sistèm soubaltèn sa yo ke nou genyen an, nou p ap rive nilpa. Se tèt nou pou nou met ansanm, pou nou di egzakteman kòman nou ka fè pou nou retire peyi sa kote li a, retire l nan eta sa ke li ye a. Se ansanm pou nou mete, nou tout k ap met ansanm pou l fèt. Se pa di sa se leta, se li ki sipoze, se leta, se leta. Se nou! Leta se mwen, se ou, se li. Se vwa nou pou nou met ansanm, se men nou pou nou met ansanm, se aksyon pou nou fè. Menm jan gon pakèt gwoup k ap fè l nan Okap, gon pakèt gwoup k ap fè l nan lòt kote, Jeremi, chak kote. Si gen yon gwoup moun ki nan chak zòn, chak zòn, si gon bagay k ap fèt, peyi a ap gon lòt imaj, n ap ka vann yon lòt imaj. Lè sa n ap sispann goumen pou yo mete nasyonalite dominikèn sou papye timoun yo, n ap bay dominiken anvi al viv ann Ayiti, se sa m di nou. Kòmsi nou panse ke sa k ap pase a la, sa k ap pase jounen jodi a la, li pi tris ke 1803, li pi tris ke sa zansèt nou yo te pase? Hein? Kisa ke nou pa ka fè la? Se sa m di nou. Antouka, e si nou panse pa gen espwa,